Oh, la couleur de ça, mon Dieu! Men poukisa kòn nan mitan an menm? Sa k nan mitan an menm? M gentan gen de fèy zòrèy, pou sa sa mitan an? A mete pou pike bouda Bondye. Hello hello guys, men wi jan nou kapab wè la, se yon ti kado ke m te resevwa ki fè m plezi anpil. Ya, e la nou kapab remake nou wè mesye a ki kouche atè nan siman frèt la. Se youn nan moman fò ki te make m anpil. Paske se yon moun ki pè chalè anpil, li pa ka sipòte chalè. Men li pa t vle deranje m tou, li just pran l atè a. M potko debarase bagay li te pote yo, m potko debarase anyen. Li pa t vle fatige m, li just pran l atè a. Ok, sa son lòt moman fò ankò ki make m pandan ti tan ke l te fè bò kote mwen Ayiti. Sa n ap gade la, jan nou wè l la, li menm k ap lave cheve m. Guys, cheve m son cheve ki vrèman difisil. Mwen menm pou kont pa m, lè m pa al nan studio, lè m chwazi e mwen pou bay tèt mwen swen, mwen pou lave cheve m, se yn jounen antyè m pran nan sa. E sa pral depann de a ki lè m kòmanse, pafwa nwit lan konn pran m ladan l tou. Tèlman cheve m epè, cheve m difisil. Donk, lè konsa aprè fò m tou kouche paske pwèt mwen ap fè m mal, do m ap fè m mal, tout kò m ap fè m mal. Se sèl studio k ka mennen konba sa avè m. Epi, bizarman, jou m deside lave cheve m sa pandan l te la, li di m cheri vini, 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 m ap pran sa an chaj. E il a assuré, menm si l t ap bay blag sou mwen, l ap trip sou mwen tou ansanm avèk yon ti kouzen mwen ki te la ki t ap filme nou. Men il a assuré. E ce moment m'a marqué. M pa kwè m ap janm bliye ti moman sa. An nou swiv ansanm avèk mwen. Yeah. Hey, m pa konprann. Tèt ou ap lave oubyen kòman? Di m. Tèt m ap lave tèt mwen, bò machwè w ap lave tou. Cheve a yè près pa yon lè w ap lave yon lèn. Près. Oh, ey, li fè l mal li menm, gad jan l pès. Li gen bèl cheve. Kounye a w cheve sou li. Bèl fanm kreyòl la. Yeah. Gade l byen, gad figi l byen. Ou ka fè yon inèdtan konsa tou. Oh! Li pran sa mechan wi. Cheve nan bouch li. Ou gen cheve. Lè w fini la, m pral met tèt anba aparèy la la pou chèche yo pou mwen. Manman. De quel appareil tu parles là? Nou panse se kèl epòk Extilus ki avè nou la. Momo. Je vive. Jan w wè l la. Se konsa y ap tchuip, y ap amize yo pandan y ap lave cheve m, anfèt, pandan l ap lave cheve m ke kouzen m nan, ti kouzen m nan ap filme. So, moman sa yo, se pa gwo moman yo ye, se pa bagay ekstraòdinè ke nou viv dans des hôtels à 5 étoiles, à 3 étoiles, à 4 étoiles, men se jis anba lakay kote manman papa m rete a, Ayiti, Kafou, men ki vle di anpil bagay pou mwen. Jounen jodi a la, m pa Ayiti, m pa Kafou, men vle di anpil bagay pou mwen. Men lòt moman ankò ki wouch. M ap gade ti pitit nou ke lavi fè nou kado, anba bò kote li menm l ap kouche, l ap dòmi anba dra l. Moman sa make m anpil. San konplèks, san anyen, l nan fon solèy. Yo toulède nan fon solèy. Mwen, m gentan leve sou de pye m pou m prepare pou yo. Yo menm y ap dòmi. Moman sa yo make m, guys. Franchman.